Kòman nou ye zanmi m yo? Nan videyo sa m pral montre nou kòman ou kapab fè anrejistreman son piyano la oswa gita bas ou pou son an li soti clean, li soti pwòp. Pou sa nou pral itilize yon lojisyèl ki rele FL Studio. Petèt ke ou kapab konnen men ou pat konn kòman pou te itilize li. Ok, wè, e lojisyèl la gen yon vèsyon peyan, sa vle di si w al telechaje l, yo ka mande w fòk ou achte l, men si w poko ka achte l, y ap kite w itilize l, sof ke l ap limite. Men tout bagay de baz w ap bezwen pou ta fè sou li yo, w ap kapab fè l a vèsyon gratwi an. W ap jis bezwen telechaje li. Donk, w ap kapab anrejistre son w, pe enpòt enstriman w, ok, pou gen son an pwòp. Ok, kounye a la nou prale montre ou kòman pou itilize lojisyèl la. Dabò w ap lanse lojisyèl la, e m kwè w gentan telechaje l. Si w poko telechaje l. Ok, l ap montre konsa devan w. Premyeman, w ap gade èske lojisyèl la li rekonèt entèfas ou a. Sa se entèfas la. Se li menm, piyano a konekte ansanm avè l, speaker a konekte ansanm avè l, laptop la konekte, li kòm se li ki kè a. Ok, kounye a ou pral gade si laptop la, li rekonèt entèfas la. Pou sa, ou prale nan opsyon, ou prale nan audio setting, epi ou prale kote ou wè k make input output, ou wè device. Ou kapab wè Focusrite USB Audio. Focusrite lan, se sa. Lè m te monte, m te wè 2 Focusrite, m te chwazi USB Audio a. M di tèt mwen, m konekte a laptop la avèk kab USB, m chwazi dezyèm nan e li te fonksyone. Ok, la ou pral chwazi non entèfas ou a nan pati sa. Apre sa, kisa m kapab di w ankò? Kote ou wè k make buffer length, show audio panel la, kote ou wè k make buffer size la, ou ka mete l le plus bas que possible. Li menm m kwè l la pou lè w fè yon son, pou son an soti imedyat. Tant li pi wo, son an ap soti pi lan. Donk, ou ka fè ti modifikasyon sa. Ok. Vwala. Kounye a la, nou prale pase nan bagay serye. Pou rive fè anrejistreman an, gen de kote yo ki pra, gen de kote ki pral enterese w sou lojisyèl la. Se pati sa, kote ki gen track yo, track 1, track 2, epi pati miksè a, se li menm ki pral pèmèt ou kontwole track yo. Dabò, kòman pou w ale nan pati track la? Pou w ale nan pati track la, ou kapab ale nan ti ikòn sa, oswa w peze F5, l ap mennen w nan pati track yo. Kisa track yo ye? Track yo, yo reprezante, yo chak reprezante yon fichye odyo, track 1, track 2, track 3, fichye odyo ou pral itilize a. Si ou pral jis, ou pral jis jwe piyano w, enben w ap jis bezwen track 1 senpleman pou ki la son piyano a se nan track 1 l prale, pa egzanp. Men si se yon mizik ou pral jwe, lè sa w ap bezwen 2 track, tant w ap gen, se menm jan an, lè yon moun ap chante nan estidyo, chak vokal gon yon track, chak tan moun nan al nan estidyo, chak tan moun nan ale li fè yon chante, maestwo a pran l, li fè yon lòt vwa, li nan yon track, ou konprann? Se menm jan tou, si w pran son bas ou, l ap gon track, piyano a l ap gon track, vokal ou l ap gon track. Menm jan si w pral jwe son mizik, mizik la ap gon track, enstriman w la ap gon track. Men track sa a, l ap jis la, men w p ap vrèman ka fè anyen sou li. Pou kontwole l, ou pral kontwole l nan pati miksè a. Pou ale nan pati miksè a, ou ka ale nan ti ikòn sa, oudimwens ou ka peze F9. Epi l ap mennen w la. Ok. Se de sa yo ki pral plis enterese w pou fè anrejistreman. Kounye a la, nou prale nan pati track la an premye. Sonje m te di w F5 kapab mennen w la. Ok, dabò ou pral pran yon track ou pral ajoute l avèk yon insert nan miksè a. Paske se nan insert la ou pral kontwole kontni ki nan track 1. Pa egzanp, track 1, si m lye l a insert 1, nan insert 1 m pral kontwole sa m vle fè sou odyo sa. Si m vle al mikse l la yo, bon sa se yon lòt sijè, zafè miksaj. Si w enterese, nou ka, ou ka di nou ou ka di nou sa e n a fè yon videyo pou n eksplike w kòman pou itilize kèk efè. Men ann fokis sou anrejistreman senpleman. Pou lye yon track a yon insert, sa vle di si w gen 5 track, w ap gen 5 insert. Pou lye yon track a yon insert, dabò w al nan track, ou fè klik dwa, ou pran 2 dwèt ou, ou teke, ou fè klik dwa, w ale nan track mode, w ale nan audio track, epi w ale nan insert one. La, ou lye l avèk insert one. Wè. Ou ka fè l pou dezyèm nan tou, w ale nan track mode, epi w lye l avèk insert two. Fasil kòm bonjou. Kounye a la, ou gentan fin lye track ou yo avèk insert ou yo. Kisa m pral bezwen? M pral gade si son piyano m nan lojisyèl, li rive nan lojisyèl la. Pou sa, w al nan pati miksè a, kote ou ka al nan ikòn sa, oswa w peze F9, ou jwe. Wè lè m jwe piyano a, pa gen anyen ki afiche sou ekran an. Sa siyifi ke lojisyèl la li poko rekonèt son piyano m nan. Ok. Pou sa, ou wè kote ki make miksè, insert two, tou sa yo, ou prale la. Ou pral mete l sou input one, input two. Se sa m toujou chwazi. Si toutfwa l pa mache sou pa w la, w a eseye a lòt yo. Pou konn si l mache, se lè w jwe epi sinyal la li parèt nan ekran an. Ou wè, sinyal la li parèt, sa vle di li resevwa son piyano a. Kounye a la, m konfime ke son piyano a li resevwa. M fin lye track yo avèk insert yo. Kounye a, m prè pou anrejistreman an. M senpleman, kòm se m pral jwe sou yon mizik ki la deja, m pral chache mizik mwen an. Pou al chache mizik ou a, nou retounen nan pati track la, paske nou pral met mizik la sou yon track. Ou prale nan Add. Add, kote ki make File, Edit, ou ale nan Add, epi ou ale nan Audio Clip. Audio Clip. Epi tou, ou ale nan File, kote ou wè ki make None, ou avanse, ou ap wè ti siy fichye a, ou wè li? Ou klike sou li. Epi ou al chwazi son ou bezwen an. Ok. Si m gen son sou laptop sa e chans talè. Oh. Fè. Sa e bagay m fè talè. Ann m gade sa. Ok. Ok, la sa se mizik mwen upload la. Sa se mizik mwen upload la. Nou pral eseye wè sa nou kapab fè a mizik la. Dabò, w ap pran mizik sa, ou pral mete l sou yon track. Mwen klike sou li. Ou wè kisa m fè pou m met mizik la sou track la, kote ki gen pil chema a. M klike sou li a on dwa, m seleksyone l epi m monte l. La li tonbe sou track 4, se pa sou track 4 m bezwen l, se sou track 1 m pral mete l, ebyen m ap kontinye monte l, wè. Donk lè w klike sou li, ou kapab vire l jan w vle pou w ajiste l e mete l kote w vle l, si se nan mitan, si se, ou konprann? Wè. Ok. Kounye a la, kisa? Kounye a m gen mizik mwen. Pou w tande mizik la, kote w wè k make PAT a, w ap desann li sou song. Si w pa fè sa, ou p ap tande anyen. Wè, ann kite l pou wè. Ou wè w pa tande anyen. M annik desann li sou song. Kounye a la m kapab tande. Talè. E m te mute li. Ok. Ou wè, li sou pattern, ou pa tande. Li sou song, ou pa tande. M te mute li. Ok, vwala. Kounye a la, m gen son m, ou met sa a 0, kote ti flèch sa ye a, se la anrejistreman w lan ap kòmanse. Donk, ou kapab al anrejistre kote w vle. Si w bezwen al anrejistre jis devan, w ap avanse sa pi devan. Ok, si w bezwen pran l nan kòmansman an, w ap kite l nan kòmansman an. Kounye a la, nou pral kòmanse avèk anrejistreman. Ok, tout bagay prè kounye a la, sèl sa ki manke, se sa m pral fè a. Son an, m pral fè yon ti jere son track la pou m ka monte son piyano a. La, ou kapab al regle volume. M ap fè yon ti desann volume mizik la. Ok, kounye a nou kapab al fè anrejistreman nou an. Sonje m te di w, kote sa ye, se la anrejistreman ap kòmanse, donk mete l. Pou fè anrejistreman an, ti bouton wouj sa, ou klike sou li. Sa siyifi ou pral fè anrejistreman w, men pou demare, w ap peze bouton triyang sa. Imedyatman li demare, ap gen yon kont a rebou k ap di w kilè pou w kòmanse. W ap gen yon kantite segond ke w ap mete dabò, kantite tan w vle a, pou konn kilè pou kòmanse. Talè. Wo, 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 fò w tann mwen. Ok. M jwe mizik sa a lontan, m pa t raple m tonalite a. Vwala. Wè. Atansyon, oh, m a eksplike nou sa aprè. Ann demare anrejistreman an. Ok. Nou pral demare. Ou seleksyone bouton wouj la, lè w prè, ou demare, ou peze triyang lan. An nou demare anrejistreman an. Ok. Vwala. Kounye a, pou w tande sa w fè a, se sa m ta pral di w, toujou sonje deseleksyone bouton wouj la. Pou tande sa w fè a, se bouton triyang sa w pral peze. Men si w al peze bouton triyang lan pandan bouton wouj la tou wouj nèt, se yon anrejistreman w ap rekòmanse. Kounye a la, ann tounen dèyè pou m ka tande sa m fè a. Si gen chanjman w vle fè ladan l, ou ka fè anpil bagay avèk sa w fè a la. Ti son pyano a, ou ka koupe, bagay, bagay. Pou konn pou kijan pou fè bagay sa yo, fè nou konnen nan yon kòmantè, like videyo a, abòne, di nou sa, n ap detaye lojisyèl la pou ou. Kòman w ka fè anpil bagay, ajoute efè, tout bagay sa yo, men pa bliye abòne. Ok, kounye a, ann eseye tande sa m fè a. Ok. Ok, kounye a la, m pral mete yon ti son bas. M pral mete yon ti son bas pou nou. Pou nou, m pral ajoute yon son bas sou li. M panse l ap bon, wè. Ok. Te m fè yon ti desann son piyano a. M pral mete yon ti son bas. Pou sa, w ap fè menm bagay. M pral ouvri yon lòt track. M pral pran track 3 kounye a. M pral ajoute l avèk insert 3, ki ap pou bas la. Ok. Te m al ajoute yon son bas. Ok. Bas la lou. Èske bas mwen akòde tou? Ok. Kòd sa pa pran anyen. Vwala. M pa konn si tout kòd yo akòde. Bon, de tout fason, n ap jwe trè senp. Ok, m fin konekte bas mwen, m ap retounen nan pati miksaj. Kote w wè sa, pou insert 3, wè la, w al ajoute l ankò. Wè son bas mwen an la, li poko rekonèt, sinyal la poko parèt. Wè kounye a, li rekonèt son bas la. Ok. Ok. Vwala. Kounye a, nou pral prepare n pou anrejistreman. Te m regle volim nan. Ok. M pral mete son bas la kounye a. Kounye a, lè w prè, w ap annik jis demare anrejistreman. An nou demare anrejistreman an. Ok. Nou fin met son bas la, kounye a m pral tande kisa mwen fè a. Te m mute lòt yo pou m ka tande kisa m fè a bas la. Yahweh. A e son bas la. Ah, ok. Ok. Vwala. Kounye a la, kòman pou anrejistre l? Ok. Kounye a la, kòman ou pral anrejistre li? Dabò, ou gen yon vèsyon nan men w ki son vèsyon ki son vèsyon gratwi. Sa vle di ou pap kapab save pwojè a men ou kapab anrejistre odyo a. A vle di pwojè a, save pwojè a signifi sa w fè a la ou anrejistre l lè w bezwen l pou w ouvè l pou w jwenn li konsa. Sa se save pwojè a. Save odyo a se annik sa w fè a la ou annik pran l w al avè l ou konprann? Donk ou ka annik fin travay li epi w anrejistre l epi w gen fichye odyo w al tande, w al fè m pa konnen, w al fè videyo. Men pwojè a ou pap ka save li. Pou save pwojè a w al nan file, w al nan file, w al nan save as, wè la, project, sa e kote pou save li. Ou prale nan export, ou prale nan MP3, epi ou renome li, m rele l Opop, opop, m pa konnen, ya, epi m save li.